Medam, mesye, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Pitit Solèy TV. Jodi a, nou pral pale de yon bagay ki vrèman, vrèman parèt delika, e yon bagay ke nou pa t espere wè, e ke nou wè, donk se vrèman, ki vrèman, vrèman touchan. E kisa nou pral pale jodi a? Nou pral pale de Fantom ki pete kriye nan yon live. E nou tout konnen konpòtman Fantom, tanperaman Fantom, se yon tanperaman tòg, yon tanperaman ki vrèman, m te kapab di yon moun ki gen yon tanperaman ki di. Donk, si Fantom rive kriye nan yon live, donk, sa gen yon bagay ladan. Donk, sa gen yon bagay ki pase, ki fè Fantom mal anpil, ki kapab fè Fantom rive pete kriye nan yon live. Ebyen, kisa ki pase menm ki fè Fantom pete kriye nan live la? Ebyen, rezon ki fè Fantom pete kriye nan live la, paske mwen m t ap gade live la, donk, Fantom twouve l nan yon sitiyasyon ke li pa t panse ke li ta pral ye nan moman an la. Donk, nou konnen ke Fantom deja, Fantom pèdi viza ameriken li, donk Fantom pa ka vwayaje. Donk, lè Fantom te pèdi viza a, Fantom pa t panse ke se yon bagay ki pral pran tout tan sa, paske Fantom pa t panse li te wrong avèk ameriken, li pa panse se yon bagay ki pral pran tout tan sa pou l pèdi viza a, li panse se yon bagay nan 2, 3 mwa, sa ta pral jere epi li kapab pati, sa fè Fantom pa t bay tèt li pwoblèm, epi li te jis ale Repiblik Dominikèn, li te panse ke ta pral fè yon mwa, epi apre tout bagay la pral vin oke, epi li t ap ka retounen Etazini. Ebyen, lè Fantom gade, li sou 2 zan la, ap pral nan 3 zan, anyen pa mache, Fantom toujou an Repiblik Dominikèn, yo toujou anile viza Fantom. Donk, sa k vin pase? Nou deja konnen depi yon atis kouwè Fantom, ou pa kapab vwayaje pou al jwe pwogram Etazini, donk kòb p ap fèt menm jan an. E Repiblik Dominikèn te kapab di w, konn gen ti pwogram, men ki pwogram ki gen vrèman, pa gen kòb nan pwogram yo, e pwogram Ayiti yo tou ankò, pa gen kòb, pa gen manadjè, pa gen pwomosyon vre pou pwogram yo. Donk, sa ki vin pase, sa vle di atis la rive nan yon moman, li pa ka fè kòb jan l te konn fè kòb la. Donk, aktivite yo pa mache, pa fonksyone byen. E nou deja konnen ke nèg la gen pitit, li gen madanm k ap Etazini. Donk, li pa ka rete sou kont madanm k ap voye kòb pou li Repiblik Dominikèn. Fò l fè efò pou l kapab jwe wòl gason l nan fwaye l. Donk, se yon pwoblèm ki fè Fantom te kapab di rive fristre e sa menm fè l rive kriye nan live la. E dezyèm bagay ki fè Fantom rive kriye nan live la, se lè Fantom ap analize sitiyasyon trètman ke l ap pran nan men Dominiken. Donk, nèg la ap gade ke, antanke Ayisyen, nou tout konnen respè ke tout Ayisyen ba Fantom. E lè Fantom rive yon kote an Ayiti, tout moun, oh, Fantom, fè foto ak Fantom, tout moun ap ba Fantom poul respè. Epi lè w ap gade, ou an Repiblik Dominikèn, ou anvi soti, antanke yon atis ke tout nan peyi w, tout moun konnen yo ba w respè, epi se an kachèt w ap soti, ou pa ka ouvè kò w menm jan an, paske nan moman an la, nou konnen ke yo fèmen fwontyè, moun pa ka al tcheke, e Fantom gen viza nan afè l, gen anpil jèn tou ki gen viza nan paspò a yo, yo pa kapab al tcheke pou yo kapab legalize yo sou teritwa la. Donk, nenpòt jèn nan moman la, nenpòt ayisyen nan moman la, depi se ake viza ke ou antre, ou mèt konnen ou ilegal nan moman la paske ou pa ka al tcheke. E dominiken an, depi l jwenn avè w, depi imigrasyon jwenn avè w, l ap arete w, yo pa bezwen konnen si se fwontyè yo te fèmen, y ap arete w epi yo voye w tounen. Donk sa se yonn nan pi gwo pwoblèm ki fè Fantom nan moman an la fristre. E yonn nan bagay ankò ki fè Fantom fristre tou, se sitiyasyon ke Dominiken ap bay Ayisyen. Donk misye ap gade antanke Ayisyen, nou se yon pèp, nou pa bèt pou wè ke fason ke y ap konpòte avè nou, donk nou pa gen okenn respè aletranje, nou pa gen okenn respè nan je Dominiken. Epi Fantom panse ke se pa yon espas. Donk, kote li ye a, se pa espas sa ke l ta dwe ye, se pa la li ta dwe ap viv, paske fason ke l ap viv la, li pa santi l alèz. E li nòmal ke nou, nenpòt nan nou la, nou te kapab santi l konsa, pou wè ou menm ki nan peyi w, jan w alèz, e pifò Ayisyen tou. Donk, yo kapab pa santi l menm jan ak Fantom, men Fantom se yon atis. Nou konprann? Li pa abitye avèk stil de vi sa. E nou konnen Fantom tou se yon nèg ki ouvè kò l anpil nan baz li, nan blòk li. Epi ou wè kounye a lè w rive yon kote, w ap fèmen, w ap sere. Poukisa? Pou yon ajan imigrasyon pa pran w, pou pa voye w tounen nan peyi w. E Fantom deside, li di jan bagay la ye la, genlè li pral fèmen tout biznis ke l gen. Li rantre, li rantre an Ayiti. E yonn nan bagay ankò ki fè Fantom kriye, lè w gade depans nèg la fè an Repiblik Dominikèn, chwa pou l kapab viv, e depans sa yo pa t ap janm fè yo an Ayiti, e pou l kapab gen biznis li tou, e li te kapab fè menm envestisman sa yo an Ayiti, pou gade se dirijan nou yo, nèg ak zam ki anpeche l vin viv nan peyi l, vin envesti nan peyi l, pandan ke li menm l ap depanse dè ventèn dè milye de dola nan Repiblik Dominikèn pou l kapab gen yon ti biznis, lè w pa kwè yo pran l la epi yo depòte l epi li pèdi ni krab ni sak. Donk se tout bagay sa yo ki fè Fantom ap reflechi, l ap gade sitiyasyon ke l twouve l la, non sèlman li pa an sekirite, e envestisman ke l fè yo pa an sekirite, epi non sèlman li pa an sekirite, epi tou, li santi ke se yon wont, a di li ye, a di lè w soti antanke Ayisyen an Repiblik Dominikèn, ou santi ke tankou tout moun ap eseye imilye w. Donk se ke se yon imilyasyon ke w ap pran, wè jan y ap gade w, jan Dominiken aji avè w, yow, sa eseye, sa rive touche ego Fantom. Donk se tout sa yo m te kapab di nan analiz pa m ki fè Fantom rive ap kriye nan live la paske li vin pa ka kenbe ankò. E nou konnen menm si se yon moun ki gen yon tanperaman ki di, men se lòm li ye tou, gon kote w ap rive pa febli, ou pa ka kenbe ankò mesye, epi ou kriye. Donk se fason pa m panse, se fason sa ki te ka ede Fantom libere l, li kriye devan tout fanatik li, devan tout pèp la, e pou kapab eseye libere l de sitiyasyon k ap pase a la. Donk, m ap di w, si w ta renmen konnen plis bagay k ap pase nan Etchenmay la oubyen nan aktyalite peyi a, pa neglije abòne a chanèl la, like videyo a, kòmante epi di nou kisa w panse ki fè Fantom te kriye. Mèsi.